Yon gran salitasyon a tout moun k ap swiv chanèl Noël G. Pré Enel. Jodi a, chanèl la envite nan yon reyinyon k ap fèt Tijuana. Se yon reyinyon Haitian Bridge Alliance ap fè, kote tout Ayisyen ki nan zòn nan te envite pou yo vin patisipe nan reyinyon sa. Pou nou pral tande tout detay sou koze CBP One nan, tout fason yon moun ka antre Etazini, tout fason ou ka gen pwoblèm, tout fason ou pa ka gen pwoblèm. Nou pral swiv, epi nan fen videyo a, nou pral wè tout kontak ou ka jwenn pou w ka rele si w gen yon pwoblèm nan Tijuana pou yo ka eseye ba ou sekou. La n ap gade youn nan lidè ayisyen yo nan Tijuana, se Evens Jean Louis. Se youn nan lidè ki fè anpil travay nan kominote ayisyèn nan o Meksik, espesyalman nan Tijuana, kote se youn nan lidè ki t ap travay avèk yon òganizasyon Psicólogos Sin Frontera. Aktyalmente yo pa an fonksyon ankò, men lidè a toujou la, kote l toujou ap patisipe nan tout reyinyon Haitian Bridge Alliance ap fè, kote l ap bay sipò l pou li ede kominote ayisyèn nan k ap viv nan Tijuana. Nou pral tande tout detay, tout eksplikasyon sou dosye CBP One. Ou te gentan gen rezidans Chili, ou te gentan gen rezidans Brezil. Sa se yon, m pa di l ta fè w pa jwenn li non, men se yon atou. Li pa yon atou paske se yon bagay, se yon pwoblèm ki ka siveni nan azil ou. Paske ou te deja gen yon kote. Si w ap kouri pou pwoblèm, ou te rive yon kote yo akeyi w, ou pase 5, 6 an. Donk, pou yo, li pa nesesè pou vin mande azil ankò. Si ou gen, ou kapab, ou deja nan pou fè sa, fòk ou gen dè agiman, fòk ou genyen dè, kòmsi dè fè ki kòmsi ki solid. Men poukisa m pa rete Brezil? Men poukisa m pa rete Chili? Donk, fò w kapab eksplike sa. Donk, yo rele sa prohibido a transitorio. Donk, si ou te gentan pase, ou fè pil, moun ki soti Ayiti dwat yo la, donk si yo konn sa y ap fè, y ap di, y ap kapab, li pi fasil pou mwen avè nou. Men si w soti Chili dwat, ou soti Brezil, ou pase 5, 6 an Brezil, ou pase 5, 6 an Chili, donk li enpòtan depi kounye a, non sèlman pou konn poukisa w te kite Ayiti, pou ki fè w bezwen azil nan lòt peyi, e fò w konnen tou poukisa w kite Chili, ou kite Brezil, pandan se tan w te gen rezidans oubyen ou te gen rezidans Chili oubyen w te gen rezidans Brezil, ou vini mande azil la, fò ou prè pou kapab defann tèz ou a, defann tèt ou pou w jwenn azil la. Entonces, para explicarlo de nuevo, porque de nuevo, esto es muy confuso y todas las políticas ahora es muy complicado, pero si alguien entra con una cita de CBP One, la prohibición de tránsito no aplica a esta persona. Esto solo aplica a las personas que cruzan sin cita en el puerto de entrada o las personas que cruzan sin permiso. Bòn nouvèl la, se ke si se avèk CBP One ou antre, ou politik sa pa pou ou. Nou tande byen sa m di a, si se avèk aplikasyon CBP One nan ki ba w yon randevou, ou ale San Ysidro oubyen ou ale Calexico, ou antre, pwoblèm sa pa pou ou. Pwoblèm sa se pou moun ki pral pote tèt yo ale, ki pral fèmen, jan nou konn di l la, oubyen ki prale devan pòt la pou al mande yon azil. Donk, si w fè 6 an Chili, ou pa gen posiblite pou w ale devan pòt San Ysidro a pou w al mande azil. Alò, si yo kite w antre, se nan pyèj yo pran w. Ou konprann sa m vle di nou an? Donk, m la pa di tout sa, men mwen menm ki Ayisyen ki konnen kontèks la, ki la depi 2 zan, k ap travay avè nou, ki konnen yo pi byen, ki viv li, kòmsi ki wè eksperyans lan, mwen menm mwen di nou l klè, pou n kapab konprann sa. Donk, si w pase nan aplikasyon an, sa pa pou ou. Men si w al fèmen oubyen w pase nan ti tou, jan nou di l la, donk ou gen pou rakonte poukisa w fè 6 an Chili, ou pa t mande azil, poukisa w fè 5 an Brezil, ou pa t mande azil. Si alguien está intentando a cruzar por puerta de entrada sin una cita de CBP One, hay un poco de excepciones a la prohibición de tránsito. Si yon moun ap travèse san pèmisyon oubyen san randevou CBP One nan, gen yon ti kal eksepsyon. ke l ap nan kontinyite reyinyon an, yon ti kal resepsyon, li pral di yo pou nou. La primera excepción es que es una situación donde alguien está tratando de entrar sin una cita de CBP One en el puerto de entrada porque tiene una urgencia médica. Y con todas las excepciones, es muy importante para decir que el gobierno estadounidense no ha explicado exactamente cuál tipo de evidencia que ellos quieren para probar que hay una excepción. Nan premye ka esepsyon an, se ta yon moun ki ta vrèman grav. Lè m di grav la, e pa moun ki gen tèt fè mal, ki gen èni, ki gen vant fè mal. Antre nou. Donk, se yon moun ki ta antre lavi e lamò. Doktè Meksik la kapab di yo pa ka fè anyen pou li. E si l pa antre nan moman k ap swiv yo, li kapab mouri. Donk, on moun k ap travay, tankou mwen menm antanke òganizatè oubyen Gif oubyen Erika oubyen nenpòt lòt moun ta kapab akonpanye w la, montre tout evidans ki di w kapab mouri, la ou fè eksepsyon an. Men yo pa vrèman di ki kritè vrèman ki fè eksepsyon an. Yo jis di gen eksepsyon e nou konnen jan moun sa yo antre politik. Sí, parece el líder Evans Jean-Louis está extrañando Psicólogos Sin Fronteras. Un centro de detención de migrantes. Si ou ale, ou pa gen evidans, yo kenbe ou, kòmsi yo fè w fin pase entrevista de miedo a, lè w fin pase entèvyou ki fè w pè a, yo p ap lage w tousuit. Y ap mete w nan prizon imigran Etazini. Entonces, mayormente la gente con citas de CBP One, ellos estarán liberados, ellos van a salir del puerto de entrada el mismo día de su proceso. No siempre, pero mayormente. Habrá menos consecuencias de inmigración. Y si alguien necesita para entrar al puerto de entrada, sin una cita, ellos todavía, si tienen la excepción a la prohibición de tránsito, es posible que las personas que entran así estarán elegibles para asilo. Pero será el más difícil para las personas que usan su permiso sin inspección. Si w antre nan, lè nou mande randevou nan aplikasyon CBP One nan, w ap, menm jou w antre a e menm jou a y ap kanmenm. Majoritèman palan. Sa yo kenbe yo voye tounen, donk se pa twòp. Donk pa gen twòp kantite yo fè sa. Ou gen plis chans rantre a yo tann ou ke ou tounen Meksik. Donk nan ka sa, si ou deside ale san pèmisyon, san pèmisyon, san randevou, oubyen nan koupè, oubyen ou pote tèt ou ale, donk sa nou sot eksplike w yo, prohibido transitorio a, e ki fè ke poukisa w pa t mande azil nan lòt peyi, donk y ap nye ou otomatikman azil. Donk si w pase nan lòt peyi, ou ale san pèmisyon, oubyen w pase nan koupè, oubyen w al fèmen, oubyen w al nan fwontyè la, w al mande azil nan pòt la, donk y ap tou ba w prohibido transitorio. Ok, kounye a m panse ke avoka a deja esplike, pale sou kisa, ki chanjman ki genyen avèk CBP One epi tout lòt nouvo lwa ki an plas kounye a, ki vin ranplase tit 42 a. Kounye a m panse ke nou pral pase mikwo a ba nou, nou menm ki gen kesyon. Mwen konnen nou gen anpil kesyon nou vle poze, nou gen anpil bagay ke nou vle klarifye pou kont nou. Kidonk, nan yon ti tan, m pral pase mikwo a ba nou pou nou kapab poze kesyon. Se pa fini fini non, gen pi gwo pwoblèm toujou ke nou pral eksplike w. Men nan sa, kòm nou di w anpil bagay, nou ta renmen konnen si w pa gen yon kesyon anvan nou kontinye. Nou klè? Se llama Mariana. Mariana. Mwen di bonswa a tout moun ki fè demach la, espesyalman nou menm ki vin enfòme nou. Donk, sa ke mwen ta renmen konnen, nou pale de moun ki gen rezidans nan lòt peyi yo, donk ki pa t fè azil. Donk, mwen menm, definitivman, m ta renmen konnen yon moun ki te pase Brezil, li pa gen rezidans, li pase Chili, li pa gen rezidans, men li te rive la, li gen rezidans pèmanan. Donk, ki jan de yo ka konsidere ka sa a? Donk, kesyon sa está preguntando sobre transitorio. Wi, jan m te di nou an deja. Donk, pwoblèm rezidans pèmanan w lan pa fè w ni cho ni frèt. Donk, w ap pran yon sita, frè pa m, nan aplikasyon CBP One nan. Menm si w te gen 20 an la a, ou deside antre, ou pran aplikasyon, ou pran randevou nan aplikasyon CBP One nan. Sa ki pi enpòtan, w ap bay repons sa yo, ou pral fòmile sa ou bezwen, w ap ranje azil ou, paske ou konnen lè w antre la, yo ba w sèlman 1 an, yon fason pou w kapab ranje tèt ou ak gouvènman Etazini an. Ou menm ou pral chèche pwòp agiman pa w diran tan sa pou w sòti. ¿Por qué hizo esto? Entonces, podemos ayudar con este proceso. Ok, ou tande sa l di w la? Li di w konsa ke aprè ou kapab pale avè l, epi l ap pral pou n al ranpli yon kesyon pou nou mande gouvènman ameriken an poukisa li pa kite w rantre, poukisa l baze pou l pa kite w rantre. Aprè ou ka al pale avè l. Li di li di misye ke li pa konnen poukisa e yo CBP One pa kite l rantre. Se poutèt sa l ta renmen ke li menm li retounen al pale avè l, si gen lòt moun yo fè yo menm bagay la, al pale avè l, kounye a yo pral fè misye fè yon demann a gouvènman ameriken pou gouvènman an eksplike pou ki rezon yo bay misye bak. Immigration found them, they could expel them either back to Mexico or their home country, but the expulsion wouldn't count on their immigration record and it didn't have any consequences for their case, any future case in the U.S. Li di avan, lè tit 42 a te an plas, lè tit 42 a te an plas avan, moun te konn eseye antre kòmsi san ke pa gen CBP One. E lè ke moun te konn eseye antre, dèfwa yo konn voye yo back retounen Meksik oubyen retounen nan pwòp peyi natal yo, ok, san ke sa pa gen okenn efè sou dosye imigrasyon yo. Sa vle di ke se pa depòtasyon ke li ye. Sa vle di ou kapab toujou reeseye. Now that Title 8 is in effect, it's completely different. When someone crosses without inspection, there are going to be immigration consequences now. There won't, people can no longer just be, you know, sent back to Mexico without any documentation. E kounya, kòm bagay yo vin chanje, tit 8 la, ki vin ranplase tit 42 a, kounya li vin pa pèmèt moun yo antre san enspeksyon ankò. San enspeksyon, sa vle di ke ou pase pa yon pòt dantre. E lè ke ou travèse swa anba fè bagay sa yo, ou konprann, oubyen san ke ou pa pase pa yon pòt antre ki sou fwontyè yo. Kidonk, sa vin genyen plis konsekans pou anpil Ayisyen kounya, ke kounya li vini pi difisil. So now under Title 8, if somebody enters without inspection and they speak with migration, and you say that you have a fear of returning to your home country, you want to seek asylum, at that point, that's when you would be put in the process to receive a credible fear interview. Avèk kounya tit 8 la ki vin an plas la, lè ke ou antre e swa sou fwontyè la avèk swa ou gen randevou oubyen ou ale ou prezante tèt ou, sa kapab rive yo pral kòmanse e poze w kesyon pou yo wè èske vrèman ou gen yon pè pou retounen nan pwòp peyi w. Ok? So like we were talking about earlier, it's really important that if you're, you know, if somebody is going to enter at the port of entry without an appointment, or if they're planning on entering without inspection, it's important to know that you're likely going to have a credible fear interview and to be prepared to explain why you're afraid to return to your home country. Li vrèman enpòtan pou nou konnen, nan pami nan nou la ki gen dwa swa deside ale sou fwontyè la pou nou eseye antre san ke nou pa gen randevou, ok, CBP One nan, oubyen moun ki eseye antre ilegalman yo. Sa k pral pase, se ke Fòk nou atann nou ke yo ka pral pase nou yon entèvyou. Entèvyou sa ki pral baze sou yon sèl kesyon. Pou ki rezon ke ou pè retounen nan peyi ou? A credible fear interview is where they're going to ask you questions about what happened to you in your home country. What made you flee? Why are you afraid to return? Sa ki rele yon entèvyou fonde a, sa vle di yon entèvyou kredib. Ok, kesyon yo pral poze w la, yo pral mande w, poukisa ou te kite peyi lakay ou? Kisa ki fè w pè pou retounen? If you pass the interview, then you can go on to start your asylum case in the U.S. That doesn't mean that you won't be detained or that, you know, there won't be other things that you have to do for immigration, but it's just the very start of your case. But if your case is denied, the only option you have is to request that it be reviewed by an immigration judge. And that's the credible fear interview. E lè ke ou fin pase entèvyou sa, si ke ou pase entèvyou a, sa pa di ke efektivman yo pral kòmsi pa egzanp ou antre. Sa se youn nan faz ki genyen pou w kòmanse avèk azil ou. W ap antre Etazini sèlman. Sa kapab rive tou, ou fin pase entèvyou a, ou pase li, ou bon ladan li, epi yo kenbe w nan detansyon pou kèlke jou. Ou konprann? Epi, men si ke tou, ou pa pase entèvyou a, sa vle di ke ou echwe ladan li, ou kapab toujou mande pou yon jij revize ka azil sa, sa ke w prezante a. Pou ki rezon ke w pè retounen Ayiti a? Si w pa pase entèvyou, ou ka toujou pran yon jij ki pou revize dosye a pou ou. So if the interview is denied and if the judge denies it again after they review, that means that you'll receive an order of deportation, and there's no way to appeal that at that point, unfortunately. This is a part of the U.S. law that's very, very unfair. E si kòmsi pa egzanp, lè w kòmsi ou parèt devan jij la, jij la li revize dosye w la, revize ka a, epi li wè, li di ke ok, ou pa elijib, ka w la pa ase konvenkan, epi ou echwe l ankò, li di ou pa pase li, malerezman, ou p ap kapab soumèt yon konplent ankò, ou pa kapab reseye repran randevou sa ankò. La, yo pral mete ou sou mòd depòtasyon. Mòd avyon. Sa se sa. This is important to know because under Title 42, a lot of people, when they were expelled, they could just try again and try again, and there wouldn't be a consequence. But now under Title 8, if somebody is ordered removed, like if they get a formal deportation order, and somebody then tries to enter again without permission, that's considered a federal crime, and they can actually prosecute a criminal case. Sa k vin pase kounye a, lontan, sou anba tit 42 a, yon moun konn eseye antre Etazini plizyè fwa, li pran refi, li eseye, reeseye, men kounye a, tit 42 a ki vin ranplase l la, li vin konplike. Kounye a la, li vin tounen tankou yon sòt de depòtasyon ke l ye. E ke si ke ou al eseye reantre ankò, yo kapab pouswiv ou kòm yon ka kriminèl epi yo mete w nan prizon. So basically right now, now that Title 8 is in effect, the way that anyone decides to enter is very important because a different policy is going to apply depending on how you enter. E kounye a, kòm tit 8 la, se li menm ki vin ranplase tit 42 a, kounye a, sa pral depann de kijan ke w antre a. Fason ke w antre a genyen konsekans diferan ki pral aplike avèk fason ke w antre a. I know that nobody wants to think about all of the Bon, tankou jan n ap gade la, nimewo sa yo se nimewo si w ta bezwen konsilte Haitian Bridge Alliance, ou ka eseye pran nimewo sa pou rele ladan yo kote ou ka rive kominike avè yo. W ap jwenn moun ki pale kreyòl avè w paske se yon òganizasyon e ayisyen ki mele avèk etranje. Ou pa gen pwoblèm pou rele, pou ta dyaloge si w gen yon pwoblèm imigran. Pou nou, se li ki konprann sitiyasyon n ap viv atè a. Paske sitiyasyon n ap viv atè a, si òganizasyon sa la ki vin la kounye a, sa yo poze la pa konprann sa n ap viv atè a. Se sa nou mande. Ban òganizasyon an. òganizasyon nou te gen plis espwa. Men kounye la, nou pa gen espwa ditou, ditou avèk nouvo aplikasyon sa yo vini la. Sa pa bon pou nou menm, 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 menm. Èske ou pran randevou? Si yo, non, m poko gen randevou, paske m wè sa pi mal, chak lè m eseye kontakte, mwen pa ka jwenn anyen. Anyen pa ka pase. Okontrè, si yo te vini avèk òganizasyon an, li t ap pi bon pou nou, paske se òganizasyon an ki atè a, ki kontwole tout moun ki vilnerab, moun ki pa vilnerab. Men kounye la, nou, sa pi mal, pi mal, pi mal pou nou.